Èske ti mesye ki t ap pilote cha yo te jwenn lòd pou penetre vilaj la? Non! Yo potko ba yo lòd. Yo te di yo ret tann lòd. Yo menm, y al rantre san yo pa jwenn lòd. Lè yo rive devan kay bout Izo a, yo kwaze ak zo grann yo. Abòne avèk chanèl Minerve Actualité pou ou ka konnen tout koze ki ap dewoule sou entènèt la. Èske fanmi polisye Luc Dorpierre, moun Okap k ap tande m la, e ki te fè kri nan lakou swat la te di Bòb pote nou sekou, èske nou ka espere Animal ankò, èske n ap wè l? Èske Animal vivan? Èske Luc Dorpierre vivan? Èske se vre yo kenbe l nan vilaj la pou antrene mesye yo nan yon seri de gwo zam? Fo, achi fo. Polisye Luc Dorpierre te mouri kankannen, griye nan blende koulè krèm nan. Paske lè blende koulè krèm nan tonbe nan twou a, lè l pral pou l fè bak, yo met yon poto elektrik dèyè l, li pa ka fè bak. Epi gen yon nèg ki te sou tèt kay la ki lanse yon kòktèl molotòv sou blende a, misye pa gen tan sòti, dezole moun Okap, Luc Dorpierre te mouri anndan blende sila. Se yon avan gou m ap ban nou wi. Èske ti mesye ki t ap pilote cha yo te jwenn lòd pou penetre vilaj la? Non! Yo potko ba yo lòd. Yo te di yo ret tann lòd. Yo menm, y al rantre san yo pa jwenn lòd. Lè yo rive devan kay bout Izo a, yo kwaze ak zo grann yo. Èske se vre se youn nan cha yo ki te touye jèn polisye 25èm pwomosyon le Petit Goavien Ariel Poulard? Non! Lè cha lan ap fè bak pou l sove lòt polisye k te nan blende ki te genyen animal ladann nan, yo ouvri dèyè cha lan, polisye yo moute. Men malerezman pou jèn Petigwavyen an, li pa t al moute cha lan pa dèyè, l al pou l moute cha lan nan pòt adwat la, te gen yon nèg sou yon do tèt kay ki tire l nan tèt, li tonbe. Se pa t cha lan ki te tiye jèn polisye Tigwav la. Èske se vre? Kòman fè tout rad IG boule avèk twou bal epi l pa mouri, l pa pran bal, nou pa konnen. Men yo pa t jwenn mak bal sou po kò IG. Zanmi oditè, Huitième vérité cachée de cette opération baptisée opération de la honte du 12 mars 2021 à Village de Dieu. Èske yo te bay polisye yo kòb pou operasyon sa a? Konbyen kòb li te ye? Pou respè m gen pou enstitisyon an, pou respè m gen pou lapolis, m ap kite polisye sa a ki pran kouraj li ak de bra, k ap vin nan jounal la demen maten la esplike pitans lan. A bon antandè salut, ret tann jounal tout peyi a demen. Avèk kesyon sa. Dènye ti rapèl nou te fè talè a la, monchè, yo ban nou, yo ban nou verite de la palis. Verite de la palis. Mèsi avèk Gangan Roosevelt depi New York. Men e pa Roosevelt ki di m sa non. Li di ke anpil nan otorite yo, yo obeyi anba lòd gangan yo. Ou la? Sa gangan yo di yo fè, yo fè. Gen otorite la k pa janm met pafen. Se vre? Alò? Gangan an. Pou sa pa met pafen an? Pou l pa met pafen. E si l al nan met pafen, l ap pèdi pòs la. M pa di sa. Wè, lè m t ap pale bagay sangwen, san koutcha, malpwòp. Ou konprann? San jèn, san jènman, mesye yo, yon bann malpwòp vrèman. Epi, ba yo pa ta panse. Sa m pral di a la. Gon otorite k gon sitwon k fè 3 mwa pa janm chanje nan tou dèyè l. Kòman? Sof lè l pral twalèt. Sa bay la fè? Men sa m ap ba w reyalite peyi Dayiti, ou menm ou minimize reyalite a. Kote l pase? Pou pwoteksyon pouvwa li. Kòman l kenbe l? Kòman? Ki depi l met slip la. Dèyè l arete. Lè l pral o kabinè, li retire l. Menm lè l ap vwayaje, fòk sitwon an la. Sa sitwon an fè pou li la? Wè, wè, lè m di w fò w fè fouy sou nèg yo, m ap di w gen yon lòt otorite la nan peyi a. Yon gwo tonton chèf, Guerrier. Nan detay la m ap di w la kòrèkteman. Yon gwo tonton chèf. Avan l met slip la, Li gon mouchwa wouj pou l pase an kwa, an bastengal nan posteryè l. Sa l ede l fè. Men nan kisa malefik lage peyi a. Pou konsève pouvwa. Se li yo soti ap pèdi pouvwa. Ok. Men nan kisa Ayiti tonbe. Ok. Èske se pa lafen di mond? Ann al jwenn Jean Paul Lundi, piske sèten avoka. Sa se pa lafen di mond, nèg yo ap fè bagay sa lontan. Ah, ou te konn sa, ou pa janm, ou kite mwen menm, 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 ou kite m nan bouch lion an pou kont mwen. Ou konn bagay la, ou pa ban mwen yon ti pousèt, ou pa ban mwen yon ankourajman, ou pa ban mwen touye je. Mwen pa konnen l jan w konnen l la. Ou konn bagay la. Se mwen sèlman moun ki konn sa. Se dyab k ap fè nèg yo fè tenten konsa. Mwen pa konnen l jan w konnen l la. Men pratik mistik pou kenbe pouvwa sa. Misye gon siklòn gen 3 mwa nan bastengal posteryè li. E l pa dwe retire l. Avèk kisa? Adezif li kole l oubyen kòman? Mèt la, depi l fin met sitwon li, depi l mete slip li sou li. Wi, men kijan l pral rete zanmi? L ap rantre nèt monchè. Li pa ka rantre monchè. Li sitwon an pi gwo ke tou dada l. Ok. Men nan kisa peyi a tonbe. E sa fè ke lè nèg la se bay malefik sa yo l ap onore, fòk peyi a santi. Fòk peyi a sal. Fòk san koule. Paske vye bagay malpwoprete sa yo k sou li a pa ka fè l yon moun pwòp. Men sa k fè Ayiti nan eta l ye la. Ok bon. Mwen fè l, se paske mwen sot viv yon sitiyasyon la vè 11 è a la ki vrèman terib e trajik. M ap mande kibò sa prale. Pou m di nou, mwen te gen randevou avèk manman mwen k ap soti vann Lestè nan stasyon Gonayiv ki bò Asko. Mwen sot kot manman m, mwen pran machin mwen pou m al lakay mwen. Men jeneralman, lè m gen randevou avèk manman m, se toujou bò sou wout Aseri Dayiti a mwen pase pou m al jwenn ak manman m nan stasyon. Jodi a, mwen annik sot kot manman m. Lè m fin kite sou komisarya Site Solèy la, gen yon moto ki double m. Lè moto a double m, mwen wè ke moto a gen 2 moun sou li. A yon distans de 10 mèt konsa, moto a kanpe. Nèg ki nan dezyèm pasaje nan moto a desann. Mwen menm kote moto a double m nan, m wè nèg yo, e m wè nèg yo vire gade machin nan, mwen sou menm mwen. Mwen frennen machin nan. E nèg li menm, li desann moto a, li di m avanse. Mwen pa okipe l, li di m avanse, mwen pa okipe l. Mwen tou antre bak nan machin nan, kòm mwen pa t lwen sou komisarya Site Solèy la, mwen al kanpe la. Lè m al kanpe la, m ap gade m wè si nèg moto yo ap avanse sou mwen. Apre yon ti tan, mwen wè nèg yo ap parèt sou mwen. Mwen desann machin nan, kòm mwen te wè plizyè polisye atè a, mwen parèt mwen di mesye yo, mwen wè 2 nèg sou moto la ap swiv mwen, mwen vin mande yo sipò. Nèg moto a parèt, li kanpe moto l devan sou komisarya a, li desann, li antre, li di konsa ke polisye yo pa ka fè l pa eklate sèvèl mwen. Li pa konprann mwen sa m fè la. Kounye a menm kote a, polisye yo ap di misye poze, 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 poze. Apre sa, menm kote a pipi. M pipi sou mwen. Tèlman m sezi. Ayè, ou nan yon peyi, w al kot lapolis pou l ede w, bandi parèt, bandi di w devan nèg yo la l ka eklate sèvèl ou, alò ke ou wè pèsonn moun pa pwoteje. Kounye a menm kote a, polisye yo di misye poze, poze, chofè moto a monte moto a, nèg bandi a monte dèyè moto a y ale. Kounye a, bon, polisye yo di m se bandi zòn nan, se gran bandi bagay, fè yon ti poze w la pou reprann ou, apre sa wa ale. Kèlke segond aprè, chofè moto a parèt nan komisarya, li di a nèg la di yo ekskize, kounye a w ka pase, pa gen pwoblèm. Bon, mwen ti jan panike, m enkyè. Kounye a polisye yo ban m yon nèg ki se pwobableman ki se yon bandi tou, li di a al travèse misye. Kounye a pandan nèg la monte machin nan li pral travèse m, bandi ki te di ki te swiv mwen nan komisarya, li kanpe m, mwen kanpe machin nan, nèg la di mèt kanpe machin nan, m kanpe machin nan, li di konsa ke nou fè lapè, pa gen pwoblèm, e paske li te bagay, antouka mesye nou gon fèt n ap fè aprè midi a la, ede l òganize fèt la. Bon, malerezman, m pa t gen kòb sou mwen. Se yon fich gaz 1000 goud mwen te gen nan bous mwen. Mwen di misye, se sèlman yon fich gaz 1000 goud mwen gen nan bous mwen. Èske l ap pran l? Misye di m ba li l. Mwen ba li l. Apre sa, li di lòt chèf bandi ki te ap travèse m nan, l tou desann machin nan. Yo di m mèt ale. Antouka, mwen eksplike nou sa konsa. pou n konprann reyalite peyi a, paske pèsonn moun pa alabri, menm polisye pa ka bay moun sekirite. Pou lè w sou komisarya, w al mande, w al mande èd, bandi a debake ak zam li, li di w polisye w pa ka fè l si l bezwen eklate sèvèl ou pou l pa eklate sèvèl ou. Antouka mesye, nou nan lari a, se nou k pou pran prekosyon, nou k pou siveye tèt nou. Mwen eksplike nou fè sa, n a konprann. Quelle histoire! Men pwobableman w ap kesyone tèt ou sou sa. Se vrè, e gen anpil lòt reyalite moun ap viv chak jou nan peyi a. Gen moun ki pran bal yo ofwon, gen moun ki chwazi vwa sila.